jwe tout bagay. Èske Roberto konn chante? Roberto gon bèl vwa men l konn chante. Ah, tout moun konn Roberto pa konn chante. E vwa l? Tout moun pa konn Roberto pa gon bèl vwa. Kijan l fè gen 25 ans de succès? Li ka fè l paske jisteman bò isit la tout voum se do. Tout voum se do? Nèt. Moun misye atake. Carel pèt gen pwoblèm ak tout moun nan biznis lan. Li fè kont a tout moun. Li toujou gon pawòl bay demwazèl tout tan, jalouzi, tenten, dram, tout tan, tout tan, tout tan, tout tan l gon pwoblèm a yon moun nan biznis lan. Tout tan Carel pèt nan pwoblèm a yon moun nan biznis lan. Men finalman ki moun ki pwoblèm nan? Ki moun ki vrè pwoblèm nan? Carel pèt gen pwoblèm a tout djaz, li gen pwoblèm a tout mizisyen. Li te toujou gon moman nan karyè l, l ap bif avèk yon moun. Finalman ki moun ki pwoblèm nan? Mwen inyore Carel Pèd. M kite l mache, m kite l mache. Men gon kote k rive, se gason nou ye. Fò n klase dosye a. Carel Pèd, lè m te envite w vin Miami, m te peye tout bagay pou m te fè w vin fè albòm release Nou Tounen Pi Fò nan Florida. Lè sa albòm nan te gen pwomosyon. Lè sa albòm nan te bon, sa w di. Lè sa bagay yo te bon. Ou t ap byen manje, ou t ap byen dòmi, ou t ap byen bwè, bagay yo te bon lè sa. Pwomosyon djaz te bon lè sa. Men ane sa la, ou pa patisipe nan gato a, ok, vire tounen se sub tweet, se tweet, se pale tenten, voye monte, fè al nan cho le maten, pale tenten, bare albòm, voye monte, pale anba, rele moun, fè konplo, bare. Ah paske w pat jwenn ti moso paw la nan gato a. Yo wè anba w Carel Pèd. Ou son ti grangou, on ti visye. E map di w li jodi a e Roberto ki kanpe kap di w li. Carel Pèd, bon. M fè w plezi m rele w pa non, paske tout moun konnen e Carelita, Carelito, Sikrelo. E konsa yo rele w nan biznis la, tout moun konnen w. Bon dayè nouvèl Digicel Stars la te soti, tout moun te tande pawòl la bagay. Nou konnen. Nou konnen Carel. Ki stil de moun ke w ye, gen w fonksyone. Ann pran pòz ap nose zepòl nou nan space. Jodi a la pran pòz bagay. Ou pa anyen Carel. Ou son ti visye, yon ti grangou. Ou pa anyen. Plezi m fè w jodi a la. Roberto Martino ap pale de ou. Yon lejann nan biznis aprè sa m fin fè nan biznis lan. Jodi a la, gwo jodi dimanch swa. Pou m pran tan m, kote m sot manje ak fanmi m, pou m pran tan m pou m vin pale de ou. Son onè m fè w, paske w pa anyen. Mwen menm m ap di w li. Se mache fè zen, mache fè dram, mache pale moun mal, ok, se nan sa w fò. Konplote, fè ti bagay fanm, ti bouzen, ti bagay, ti bò isi, ti bò lòtbò. E.